Yeah, sa fè lontan m gon zanmi ki mande m yon videyo konsa. Ki meyè fason li ka swete mennaj li bòn fèt, yon fason ki vrèman ekstraòdinè oubyen yon fason ki vrèman senpa ke li pa t konn resevwa oparavan. Ebyen oke zanmi m, m swete w gade videyo sa jiska lafen pou w ka wè tout detay yo. E ou menm tou ki nouvo sou chanèl sa, n ap di w pa neglije abòne. Peze klòch notifikasyon an, mete l sou tout pou w ka resevwa tout videyo n ap poste yo. San n pa di anyen ankò, ann antre egzakteman nan videyo a. Yo, fèt yon moun menn oubyen e anivèsè yon moun, m pap ba w manti, se yon moman ki pi espesyal pou li nan vi l. Ou ka sezi wè li bay moman sa plis enpòtans ke menm papa l avèk manman l ki te mete l sou tè a. Paske jou sa se yon jou ki vrèman espesyal pou li koz li pral al antre nan yon lòt aj, li pral nan yon lòt bagay. Ebyen, moun sa yo toujou ap tann dèfwa yon fason kòmsi pou moun swete yo e bòn fèt oubyen pou moun swete yo happy birthday lan ki son ki yon jan sonnen byen nan zòrèy li. E dèfwa yo konn menm fè djòlè pou yo screenshot mesaj zanmi yo oubyen mennaj yo ekri yo jis pou yo pòs sou stati yo tèlman yo santi yo fyè atravè mesaj la. Anben oke mesye, jodi a m vin ba nou kèk bèl mesaj menn ou ka ekri mennaj ou si tout fwa l ap fete fèt li. Ok ti mesye, nou pap presipite men nou prale kalmeman. Ok, nimewo 1. Sa fè lontan ke m t ap tann jou sa a rive, koz m te anvi ekri w yon ti mesaj spesyal, menm jan ke ou menm ou spesyal pou mwen. M ekri w jis pou m di w sante, lanmou, kè kontan. M ekri w jis pou m di w je t'aime. E m swete jou sa a pote pou ou tout siksè ou konnen ki egziste. Bonne fête mon ange sur terre. Yo, lè w fin ekri fi a yon mesaj konsa menn, m pap ba w manti bro, premye bagay l ap fè anvan l fè w repons, se screenshot l ap screenshot mesaj lan byen rapid. L ap screenshot li pou l mete sou stati l, pou l wè pou l fè zanmi l yo wè ke li se yon moun ki spesyal nan zye w. E ou menm tou ou fè l santi sa. Ou fè l santi ke mesaj lan spesyal menm jan ke li spesyal pou ou. E m pap ba w manti baz, selon de jan fanm sa te renmen w, ou mèt kwè m li pral fòl pou ou apre mesaj sa. Ok menn. Nimewo 2, ou ka di moun nan yon bagay konsa. On dirè ke jou sa ou t ap tann nan, ou pa t tann li an ven. Paske m wè w gentan vin pi bèl ke tout jan ou te bèl deja yo. Byen ke pou mwen ou toujou spesyal, men jodi a m vle fè yon lòt bagay pou ou. Ou mèt mande m sa w vle, m ap fè l, sitou si n sou menm kabann. Yo! Wè lè w fin ekri fanm nan yon bagay konsa menn, sa tou moutre fanm nan ke ou se yon nèg ki pa gen kòb, men ou anvi pase yon moman ansanm avèk li. Ok, pa bliye menn, yo, lè w ap swete yon fanm bòn fèt, ou pa oblije gen kòb, ou pa oblije ba l kòb tou, oubyen ou pa oblije mennen l yon gwo kote, men se jis ke fason ou moutre l li enpòtan pou ou an, e ou moutre l tou si w te gen, ou t ap fè, ok menn. Yo, twazyèmman menn, m ki ba nou, bon m ba nou sa an fòm yon konsèy. Yo, Gen nèg menn lè fèt mennaj li, li pito achte yon krèm, oubyen l achte yon chanpay, l achte yon gato kèlkonk. Men menm pa gen pwoblèm a nèg la lè l fè sa. Men mesye konsèy pa m pou nèg k ap swiv mwen yo, si tout fwa mennaj ou ap fete menn, olye pou achte bagay sa yo pou li, achte yon bouke flè, oubyen achte yon ankadreman epi ou pran kèk foto moun nan ou ankadre l. Yo, menm si moun nan ta gen pwoblèm avè w oubyen moun nan ta vin kite w, depi li te gen sa yo nan men l, se yon souvni yo ye. E moun sa ap difisil pou l bliye w paske li gen souvni de ou. Ok ti mesye. Yeah, m jis ba nou sa kòm yon konsèy, men m konnen gen anpil nan nou ki ka pa aplike l. Ok, sa se nan nou menm. Men mesye, m te pote pou nou kèk mesaj m konnen k ap itil nou, sitou lè n ap swete mennaj nou bòn fèt. Ok ti mesye, si tout fwa nou ta bezwen yon nimewo 2 nan videyo sa avèk pawòl ki pi mechan toujou, pa ezite fè m konnen nan kòmantè a. Bay videyo a yon like si w renmen l, pataje l pou plis moun ka wè l, epi abòne pou plis videyo. Gang, gang.